Yon seri de fi ki vin devan an pleurs, te dlo nan lari m dezespere. L ap rakonte w kisa yon nèg ap fè l pase. Fi ap rakonte w sa nèg la ap fè l pase. Ou santi an verite si w gen zam ou, si w gen zam ou kwaze a vakabon, tire l sur le champ. Paske sa l ap fè fi an pase an se yon bagay inhumain. Fi ap kriye, l ap geye. Ou kòmsi wè moun nan blese non sèlman nan santiman l, li blese nan amou pwòp li, li blese nan feeling li. Kòmsi moun nan blese nan tout èt li, nan tout li menm. Moun nan ap rakonte w kisa moun nan ap fè l pase menm. Epi lè l fin rakonte w, epi ou feel sorry, like, kòmsi ou santi w se yon sitiyasyon, ou santi si w gen pouvwa w t ap pran l an men, kòmsi pou te ede yon sè, yon zanmi, yon fanmi kèlkonk, yon moun kòmsi ou. Pandan l fin rakonte l, l di, men sèl bonte l genyen. Men malgre tout sa m di yo, l gen bonte. Oh, li p ap fè sa, l p ap fè sa. Lè l la, l fè sa, l fè sa, l fè sa. Lè l pa la, l fè sa. Oh, li gen bonte l wi, malgre tout sa m di yo, li gen bonte l wi. Li gen bonte l. Men cheri, nan tout mès sa ou fin di m la, si w jwenn li gen bonte, kisa w vle m di w, sister? Rete. Kisa w vle m di w? Kontinye kriye, baby. Kisa, malgre tout sa w fin rakonte m la, w kriye, w geye, w woule atè. W rele tout Jezi k gen nan syèl. Pou sa nèg sa ap fè w pase. Li tèlman sa l ap fè w pase a tèlman di w, ou chèche fè w jwenn yon moun pou rakonte, malgre tou ou jwenn yon kote pou di m li gon bonte, ou di m malgre tou, men sa k bon nan li, malgre tou men dis men dat. Rete cheri, kisa m pral di w? M pa gen konsèy pou m ba ou, doudou. Kounye a m pral ba w konsèy, apre sa lè de tèt nou sou zorye mwen pou antrave m fè vakabon mache tire m nan lari. Non cheri, pa ou cheri. Depi w ap bay yon fi konsèy, yon fi vin mande w konsèy, li esplike w sa mari l ap fè l pase. Apre sa, l di w men ki bonte nèg la genyen. Li fin di w tout sa nèg la fè l pase wi. Kounye a l rakonte w tout bonte nèg la genyen. Moun sa poko prè pou l pran konsèy nan men w cheri. Pa ba moun sa konsèy. Sa w ba moun sa konsèy, se ou k ap wè l. Sa w ba moun sa konsèy, l ap antrave w. Gen de fi, malgre w wè nèg ap tiye l, se kite l tiye l tande. Lè l, kòm li bezwen moun pou l dechaje l, toujou tounen yon zòrèy pou li. Lè l vini, tande l. Rekonfòte l, apre sa preche l la rekonsilyasyon tande cheri. Menm lè w konn vakabon an ta pral tiye l demen si Dye ve. Preche l la rekonsilyasyon tande. Pa al fè moun rayi w pou granmesi. Lè w wè yon fanm toujou renmen nèg li, kou nèg la pase de ti men sou li, kou de tèt yo sou yon sèl zorye, se ou k nan zen tande cheri. Pran sa kòm egzanp. Depi w wè fi a jwenn yon bagay pou l di w de bon, lè yon fi dèyè kite yon nèg li pa janm sonje sa k bon nan nèg la. E tout defo w sèlman l sonje. Men depi w wè l fin ba w defo, apre sa l ba w kalite, preche la rekonsilyasyon, sister m pa gen konsèy pou ou cheri, tounen a mari w.